ki fè reyinyon avè nou, ki fè nou tou de. Ou jwenn mwen rive Etazini, ou fout mwen kalòt ankò. Ou manke rele polis pou ou. M di non, m pa gen anyen, yo pa bezwen rele polis pou ou. So se fanm sa jounen jodi a w ap sal non l lan. Se fanm sa jounen jodi a w ap sal non l lan. Pandansetan, menm kote m rete, menm kote m te rete ansanm avè w Indiana, tout moun di w konn bat mwen. M al nan ofis lan, m di non, ou pa konn leve men sou mwen. M defann ou. So kounye a, jodi a, se fanm sa a w ap sal non l lan, ou mechan anpil. Ou mechan anpil. Dezyèm fwa timoun li ban m kalòt, se paske m ap pale ansanm avè l. M ap pale avè l, kareman li di o m bezwen kite l pou m al jwenn bòs. Lè sa l fèk antre Etazini, m nève. M lonje dwèt nan figi l. M di w konn sa k pase? M di pa repete m mo sa. Si m te bezwen kite w pou m al jwenn bòs, m pa t ap rete ansanm avè w. M pa t ap tann ou la. Epi timoun, li di m mo a plizyè fwa. Li di m li, li di m li, di m li. M fè yon sèl bri sou li. M di m pa di w pa di m sa. Epi li di mwen ba l kou. Epi l pla nan figi m. Mwen di, ou di m ba w kou, poukisa menm fason m te ba w kou a ou pa t ban m kou konsa tou? Poukisa yon kalòt ou ban m? M di se yon kalòt m te ba ou? Moun yo tande tout bri yo. Moun yo vini, yo di y ap rele polis. M bare figi m ak cheve. M di m pa gen anyen. Nou pa bezwen rele polis. Ebyen apre sa l ale.